Ay kanpe bò lari sa fò n kite li papa. Sa k fè sa? Fò n kite l baz. Oh, peyi a pa bon non baz. Yo, pandan w di bagay sa baz, la vrèman Latibonit frè m. Sa k pral di? Bagay yo grav wi baz. Tèlman y ap tire bal. Lè bal yo t ap tire baz. Yo pral nan bagay la baz. Pa ta di moun sa non baz. Sa k pral di? Mwen al nan peyi m konsa menm. M kwaze yon kabrit menn. Moun yo ap tire lèt menn. Kabrit la tire de lèt baz. Kòman de lèt la? On lèt an poud, on lèt dlo baz. Ou poko janm di anyen. Oh! Doktè Emile, sa k gen la? A pa nou frè m. Ou poko janm di anyen. Sa k fè sa menm? Misye k ap tiye m la. Sa k gen la? M byen kontan w vini pou byen tande. Monchè, peyi an pa bon non mesye. Pa bon, kòm tande pa bon an. Peyi a pa bon, li pa gen lajan. Dènyèman m al nan plaj. Kounya m ale, ou konnen m renmen fè ti plezi mwen. M plonje nan fon, nan lanmè a. Lè m rive anba, pwason yo gade yo met kawotchou y ap boule nan bouda Ariel. Manifestasyon rèd. Ou konn ti frè m nan? Pa konnen, kòman m pa konnen? Mwen kay tout moun, ou pa ta pa konnen. Ou konnen aktyèlman la gen yon ratman gaz. Egzakteman monchè. Bekàn mwen an m pa janm vle misye touche bekàn nan. Sa k pase? Misye pran bekàn nan avan yè mesye. Misye sòti a bekàn nan. Woy, li kraze l. Machin frape misye! Men kaka! Li mouri oubyen? Misye mouri mesye. Machin krabinen misye menn. Kounye a la. Sa k pase ankò? Manman m ap kriye. Lòt gran sè m nan ap kriye. Tout fanmi an jeneral ap kriye. Lè n gade nou wè misye vin sou nou nan kay la. Woy! Misye leve. Kounye a la, sa k pi bèl nan istwa, lè misye ap pale avè nou, misye di sa k fè l leve, se paske kòb nou pa genyen, lòt semèn l ap mouri. Merd.